Santral Elektrik Fò Libète a. Vle di lè yo te bezwen dyabolize prezidan Jovenel Moïse pou yo te rive gen kò fizik li, li pa t fè anyen. La a m Fò Libète avèk nou pou m montre nou sa yo. Se lajan yo koute leta ayisyen. Prezidan fin fè yo, pandan prezidan fin fè yo, anben yo touye prezidan men yo rete la y abandone. Jodi a nou gon grenn bagay leve kanpe. Pèp Fò Libète a bezwen kouran. Jodi a nou di pèp Fò Libète a. Jan m sot vizite pò a pou nou. M vizite santral elektrik la. M vizite konplèks la pou nou. Se di m di nou, kale je nou. M pa di nou al fè barikad. Menm jan André Michel te di w barikad se avni w. M pa mande w pou al fè barikad. Men m mande w, sa prezidan Jovenel te di w, ti rès la se pou pèp la. Lè l te fin ba ou l, Dimitri Vorbe te di, kanta pou Jovenel bay kouran 24 sou 24 la, li prefere mete milyon pou l vre. Kounye a l bloke sa yo. Ak ti gwoup oligat parèy li. Mwen menm sa m te ka di pèp Fò Libète a, se la ki te ekri ak endepandans nou. Nou fè istwa nou deja, fè dezyèm istwa nou. Ki se reklame sa k pou nou. Jodi a nan Fò Libète, men richès nou Jovenel te kite pou nou. Men richès nou ki se pò a, ki dwe remanye pou l refonksyone nòmalman, depi 10 an l pa fonksyone. Men richès nou ki se konplèks la pou mete tout bwat leta yo. Ki la, ki prèske fini yo abandone l. Jodi a, m panse ke lè Arab vini nan yon depatman, li vin moutre w sa k pou ou e di l di w leve kanpe pou pran sa k pou ou a. Pase gwoup a, y ap dyabolize peyi a. Yo fè peyi a envivab. Pou ou menm de 18 a 35 an, ou pa gen lòt lechwa. Se kite peyi a al Nikaragwa, al Sendomeng, al imilye nan Biden. Tandike peyi w rete vyèj. Lè w gade peyi a, peyi a vyèj. Mwen menm Arab, m ap kontinye moutre popilasyon an sa k pou li, pou l mache pran sa k pou li.